Sa k gen menm, papa? Anfòm wi, baz. Poze. Poze. Èske w konn kiyès ki la menm? Guido Show, man. Yo, a, ou abitye chanèl la deja? Wi, m konn wè w, m konn wè w. Ebyen ok, baz, pa bliye men nou gon kamera ki sa va lapèn de. Ah, ou fèt ak kamera w la, nòmal. Ya, ok, ban m di w, èske w fò nan matematik menm? Bon, lè m te lekòl, m te konn kèk ti bagay, men kounye a ou konnen nèg kite lekòl bèl moman, bagay yo m pa konnen menm. Non, èske ou dwe kwè nan tèt ou, wi oubyen non? Wi, m kwè. Ok, yes. E nan fransè? Fransè a, wi. Ou bon nan fransè? Wè. Ok, pa gen pwoblèm. M gen de kesyon sa m pral poze w la, si w reponn mwen yo, e m ap, ou gon prim. M pa di w kisa. Ok, ban m di w gen 50 dola. Ah, men pa gen pwoblèm, monchè. Ok, pitit gason m. 9 fwa 9, gason m. Sèl bagay, humm. 9 fwa 9, 81, men. M te kapab m close li. 81, waw, misye gen wi, mesye. La, ou wè la, John, ou wè la, yo rive anndan m. Ok, mete fraz sa pou mwen an fransè. M ap swiv yon kochon. M pa vin fè moun yo kouri la non. M pa vle voye rizib non nan kamera la menm, sa m pap reponn. M pran w la. M pran w la wi. Non monchè. Fò m ta pran tan pou m reflechi men m pa vle di sa k pa bon an. La ou pa si nan sa? Non. Ou pa si? Ya, ou pa m te di w se 2 yo menn, ou di ou gen 1 milyon, konbyen sa m pral fè la menn? Se 50 dola m te di w la. Ya ou gentan pèdi, ou gentan pèdi, m pa ka ba ou l menn. Ay m te di w konsa si w gen tou lè 2 m ap ba w 50 dola, men ou gen yon sèl ou gen, m pa ka ba ou anyen la non. Pa gen pwoblèm. A men pa gen pwoblèm ti gason m. Pa gen pwoblèm. Yes, se te yon plezi menn. Antre sou chanèl la gade.